Yo Holden, sa k ap fèt menn? Nou pa wè non depi avanyè a menn. A nou la menn, n ap swiv. Depi lè m te fin pote w plent pou ti parèy ou a m wè w pa chache wè m ankò. Ou te fache avè m menn, sa k gen la menm dò? A monchè menn, se pa sa non papa. M jis pa gen tan. Enpi tou, si sa w di, poukisa pou w pote m plent pou nèg lan k ap fè yon bagay ki pa bon poutan ou vin di m m fache pou sa? A monchè, ou pa tòg menn, ou pa tòg menn. A di jan w di m nan la frè, ou pa t fache? M panse w te fache wi papa, m gentan kont ou, paske ti masisi an fè afè l, ou parèt w ap defann li, m panse w nan masisi tou papa. Enpi tou fè respè w papa ansanm avè m, apre m ap kase dan nou. A monchè menn, e pa zanmi nou ye? A bay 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 sa vag menn, bay bay sa vag antouka papa. Ann pale bagay serye nou gen pou n pale. M pap ka rete non paske m wè m vin kote w la e bri w ap vin fè nan tèt moun. Epa w pa chanje pantalon an, pantalon inifòm nan m wè sou ou w ap drive l menn. W ap drive pantalon inifòm nan papa. Antouka m ale wi frè. Yo, ou wè inifòm mwen sou mwen w ap pale tenten menn. Apre de jodi pa fè m bagay sa tande menn. Tripotay ou te vin fè lakay la la, pa fè m sa ankò frè m. Lakay mwen m ye. A monchè menn, m pa t di w sa pou w te fache non menn. M wè w fache a. E jis pou m te ka raple w ke inifòm lekòl li ye. Anben pa gen cho non frè m ale wi papa.